fason, m kwè n ap vin achte. Ha, vini, ha, an foul. M ap tann nou wi. E la k gen bagay pi ba, la k pi bon mache. Oh wi! Anndan Plug-in Sport, tienda sa gen tout bagay ou bezwen nèt. Vin fè tèt ou bèl, ou menm k ap jwe feyton anndan Puerto Plata. Vin isi a, n ap fè w vin pi bèl. Pandansetan n ap priye, epi ba nou yon like, abòne, pataje pou w ka konn tienda sa. Bra! Wi. Wi. Cheri. Se pa dat m ap mache la non. Kisa w fè la? Ann chita. Non, sa w fè? Sa w t ap fè la a? M t al travay, lè m vin sot travay, manman m di konsa w te pase lakay la, apre sa m pran lari a, apre sa m sot chita la, gade m gade m wè w rele m. M ap fè ti tan. Oh, bon nou pa t menm t ap rive la wè m kòmanse rankontre avè w. Konbyen mwa ou panse nou genyen? Depi lè w te nan fè ti diskisyon avè m nan. M panse m pa gen ase kouraj, ase fòs pou m pran sou sijè sa ankò. M panse m ka bay. M pa gen ase fòs. Bliye tout sa k te pase yo. Ou tande? Pa bay tèt ou pwoblèm. Bagay yo gentan pase. Donk, e paske w nan fye zanmi, sa rive w. E m te di w sa deja, lè ti dam nan te di, ah cheri, ou konprann? So, m gentan bliye sa. But, m ka di w ke nou pa t menm t ap rive la ki fè m rankontre avè w, m di mèsi Bondye dèske m rankontre avè w. Donk, e pa t gen moun m oblije rele ki voye ti afè pou mwen, m achte lòt ti rad met sou mwen, bagay sa yo, ou konprann? So, m pa t janm ka wè w, m kontan dèske m rankontre avè w jounen jodi a, m pa pèdi w, bagay sa yo. Sèl sa, figi a. M pa ta renmen pou rete figi a chagren. Pou ap travay, al travay. Mwen menm, ou konnen tout bagay m pèdi nan kay la. Epi tou, tout sa k pase, pase cheri. M konprann tout sa. E gen anpil bagay tou m pa t mande w, ou poutèt sa yo rive m. M espere m tande w kounye a. M espere ke m pa fè zanmi konfyans ankò. Paske si zanmi sa ka fè m travay sa fè jounen jodi a. Cheri mèsi paske w konprann mwen. M pa t wè ak ki figi ak ki kouraj m te kanpe devan w pou te di w kalite koze sa. Paske m pa t tande w. E m espere pwochèn fwa lè w pale m ap tande tout sa w di. Pa gen pwoblèm, m te pale avè w anpil. Waw. Kounye a nou pral met tèt ansanm, n al nan lapolis pou n chache Naïka. Apre sa, pou n ka. Fè m al nan la, fè m pote yon plent pou ti dam sa tou. Wi bebe, n ap fè sa trè byento. Men sa ki enpòtan pou mwen se rejwenn ou bebe. M rejwenn ou kounye a la, sa ki pi enpòtan toujou rejwenn Naïka. Konsa tout bagay fini. I love you. bouch ou gen de mwa l pa wè aklè. Ou regrèt mwen. Manje mwen pa nan mwen a fè fè. Se sa vle di m non, kòman w pa sa mennaj la menm? Mwen menm m pa janm wè l non, ni m pa pale avè l, m pa renmen l. Cassandra pa konnen m konn plan pitit. M mande w yon konsèy la pou wè si l ap bon. Wi. Ou pa konnen yè pandan m fè sa m ap pase. Kiyès ou konnen m wè? Kiyès? Inosan pitit. Inosan, mari sè m nan. Lè gon bagay, bagay sa toujou ap domine m. Depi anvan misye te ansanm avèk sè m nan, m te wè nan li se li ki te renmen. Men. Joana, sa w ap di m la? E pa di m ap di w sa w genyen. Oh oh. Pa bon pou sa non, ou wè m rache. Non, pero kòman? Depi lontan. Wi, depi lontan pitit te gen zye sou li. Wi, wi. Se nan Magdala li te wè l pa t wè m. Yon fanm byen anfòm tankou m, ti zo bouda Magdala toujou. Lontan, si m te wè nan misye, m te renmen misye anpil. Waw, bon ti gason, depi sitou yè m wè misye ankò menm. M vin santi m mal alèz pou m wè se nan men sè m nan l ap pase. Tann mwen, tann mwen, Yolanda. Yolanda, Yolanda, m te konnen lontan, genlè pa li menm. Kòman ou atire Marisol, e bagay si. Ki bagay Marisol sa? E pa Marisol ye? Pawòl sa w di a mete demen epi kouri dèyè l. M ap pale w kon m ap santi epi w ap bay m de kesyon de se. Lanmou pa gen sa. Bon, li te bon, ou te renmen li pa t bon, ou pa t pran lavansyon la. Li pa t konn si m te renmen l, sa ka rive. Enben pou sa menm. Ou pa konnen kounye a m vle gen misye nan men. Kounye a w gen. Yolanda, m ap ba w konsèy sa w tande. E Marisol yo pa ka trayi sa w, oh oh. Gen anpil nèg deyò a, men se misye m vle, depi lontan se li m toujou vle. Yolanda fò konprann ke li se Marisol Yolanda. Ah, konsa m ap di w Cassandra, m te vle mande w yon konsèy, m te mande w yon konsèy. E kisa w te vle pou m te di w? Pou m te di w wi Yolanda al pran. Al pran. Ok, pa gen pwoblèm. Ebyen menm kou pa ban mwen konsèy, mwen menm m vle gen e m ap gen yon kanmenm. Mezanmi m ye pa vre? Èske m ka di w Yolanda al pran, al pran nèg? Wi, m byen kontan paske m rejwenn ou ankò. Mèsi m cheri. Mèsi m kontan m rejwenn ou. Oh, bebe m tèlman soufri. Ou si bebe? Jan m soufri a konsa w soufri? E kot manmi an? M genlè m pa wè manmi. Manmi m ap vini. Manmi! L ap vini talè. Kosa pase bebe? Sa w manje? Di m non. Konnen, m manje kanmenm. Kote w dòmi? Kay zanmi, ou konn sa m di w la. Yon patnè rete kote m bèl. Epi pi bon m la desann. Ah. M byen kontan paske m rejwenn ou. Waw, e pa pase. M vrèman kontan. M wè tèt la vrèman bèl. Mèsi bebe. Vrèman anfòm. Vrèman mwen, fè yon ti kanpe mwen souple. Sèlman m sexy ou konnen. Eh, genlè manmi an ba w manje. Oh bebe, bon m sexy konsa w te wè. Manmi! An genlè manman m pa la, wè talè m ap rele l. Kòm li te di m li te soti. Li ka soti tou. Manmi renmen mache. Ou konnen. Epi w te manke m, e pa w pouse. Kot pa w te vrèman manke m bebe. Ou menm. Imajine w m fè tout tan sa w m ba w. Waw. Epi tou, m poko kisa m pou nou fè? Kay nou, nou pèdi kay la. Nou ap jwe kay bebe aprè lè nou fin chita paske m pral mwen manke pou m pral ansanm avè w. N ap jwe kay, aprè sa nou kontinye. Aprè pa lavi ki fini bebe. N ap fè tout sa k pa enposib. Sa k gen la nan kay mwen an la? Oh oh. Oh manman. E bon mwen. Ah, nou te la. Manmi, kijan w ye menm? Kòman ye pitit? Nou resi parèt nan kay la atò. Oh, nou parèt manmi. Kijan w ye menm? Kòman ye pitit gason? Kijan w te pase moman yo, lòt fanmi yo menm, kijan yo ye? Tout moun anfòm wi, gras a Dye. Ah, nou resi jwenn atò. Oh, m sezi manman. Pandan m te chita bò legliz, kote bò legliz kote mache a, m te tou depasyante. Wi, ou pap janm di m al pran, ou pa konn sa m santi a. Yolanda, menm papa, menm manman w ye avè l. Ban m yon ti bagay. Kiyès ki di sa? Kiyès ki di sa menm pa konnen. Sa vle di pa se sè m li sèl ki gen dwa pou l renmen yon nèg, mwen m renmen nèg la, mwen m vle. M pa di w pa ka renmen yon nèg, men se sè nan sa w l al pran. Epi la fè nou pa koute pawòl ou a, kisa e konsa? Depi lè se sa konsa, sa k ap pase konsa? Oh oh. Sa k ap pase konsa? Y ap ba lòt la. Antoulèka m ale tande. Antoulèka se yon konsèy m te vin mande w, ou pa ban m bon konsèy pou m pa ka fè m ap gen nèg la kanmenm, sa jodi a m ap gen l kanmenm. Ebyen Yolanda lè w pran nèg la w p ap zanmi avè m avan. Sa l ap fè si w te vle. Ou p ap zanmi avè m Yolanda. Si w te vle, depi kilè w te fanm sensè konsa? Depi kilè gade l. Men se ke Yolanda ki t ap ban m konsèy, ki t ap di m konsa, oh, pou m pa tounen ak manman bagay sa, men Yolanda dèyè pran nèg sèl, gad zen. Mwen mande manzè yon konsèy la vin di m pran nèg sè. Bon si konsa ta menm nèg li a m ap pran mesye non. M pa nan kaka kounya menm. Antouka mwen m pral dèyè nèg mwen pou m chèche pou m tounen avè l paske m renmen l toujou malgre l te fè mwen ti pitit la sa pa anyen. Kounye lòt la k ap pran nèg sè l kounya la. Depi l pran nèg la m ap zanmi avè l. Li antere m kote a. E pandan m ap vire, epi l tou rele m. M tèlman kontan, fò ta di m santi m rejwenn. Enben, ou gen pou mache isit jous pye w kale. Li p ap kale ankò, m jwenn moun m t ap chèche a. Enben, kisa m konte fè menm nan sans sa? Kounye a nou konte pou nou ka chèche Naïka lòt. Se pa sa, bebe? Wi. Bon, mwen menm, konsèy ke m ta ban nou, nou de jèn, sa pou n fè, mete tèt nou ansanm, chèche pitit nou, lwe kay, paske m p ap vin okipe pitit de fwa non. Lwe kay, pou n degaje nou, pou n rete, pou nou rekòmanse vi nou ankò. Kounye a, sa vin sèvi nou kòm egzanp. Lè nou wè yon moun nan lari, nou pa konn moun nan, pa eseye fouye tèt nou anba l, pa eseye mete l lakay nou. Nou wè moun, nou pa konn moun. Sa ap vin sèvi nou egzanp pou n pa janm fè sa ankò. Gade sa fanm nan fè nou. Gade sa l fè nou, gade kote nou ye kounye a. Ou tande? Wi manman m konprann, m eseye konprann ankò, si m di m pa konprann, se pi gwo peche m te ka fè. E si m te tande Inosan tou, sa pa t ap rive jounen jodi a, pou m pèdi kay mwen, m pa konn kote pitit mwen ye. Men m swete kounye a m pral tanmen plis, e l ap tounen yon konseye pou mwen menm, m ap tande l plis, epi mèsi tou paske lè bagay la te rive m nan, ou te eseye konprann mwen. Ou pa t abandone m, ou te tande m, ou te ban m fòs, e m ap di Jolanda mèsi, e anpil mèsi. E m ap di bebe a mèsi paske m pa t panse se konsa l t ap reyaji ansanm avè m. Ebyen, m byen kontan pou nou difèt ke youn jwenn lòt. M ta swete nan sa ke n pral fè panse byen, epi mete Bondye toujou devan nan afè nou, paske si n pa t yon moun ki te konn ap priye tou, ki te renmen Bondye, nou pa konn kouman nou te ka pase non. Fi a te ka menm touye nou nan kay la, Lali. Li te ka touye nou nan kay la. Si nou wè se papye kay la, li vann kay la, li sove, li pati ak lajan an, li te ka touye nou nan kay la. Bon Bondye t gade nou timoun. Sa manmi an di la e vre. M pa kwè l ka rive met pwazon ladan l paske l pa t yon ènmi pou mwen. M pa kwè l te ka rive met. Ok, sa l fè a la piske Pito e tire l te tire youn nan nou, kay la te la, ou t ap la kanmenm. Bebe, sa w di la kòman pou l te tire youn nan nou? Se pa w ènmi l ye pou w la toujou? Kisa l fè la menm? Sa l fè ènmi l ye la pou w toujou? Wi manman, m eseye konprann, kòman mwen devan byen mwen pa konn. Yo! Kòmsi konsa w ap kraze lestomak mwen men ou pa wè m. Konsa m ap kraze lestomak ou pa wè m pase? Ou frape m? Men pa manyen m menm piti. Oh, nèg ki anfòm vre mesye. Jodi a, m te byen bezwen w, nou te fè yon ti pale bagay sa. Ou te byen bezwen m? Wi. Mwen menm la poukisa pou te fè m malè kontan avè m ankò la? Mesye, nou fè ti rive lòt bò nan fè ti pale nou silvouplè. Ou konn la se yon lari ye bagay sa. Mache. N ale non. Kòman w ye menm, ou anfòm? Mwen anfòm, ou konnen m la, m ap panse a pitit ou te fè m retire a. Gen de bagay ou pa panse ansanm avè l toujou, men oh. Gen de bagay. Sa w te fè a, w pa panse peche ou te? Peche? Ou ti. Eben, Bondye ap fè w peye pou sa w fè a, pa bezwen. Bon, m di w yon pitit ki tonbe depi bay ki gen 3 ane, bagay sa yo. Ou panse m ap janm ka peye? So, jodi a m ap soti la m bay nimewo telefòn ou non. So, wè m byen kontan wè w bagay sa yo. Wi, si w pa t wè m, sa w ta fè? Hein? Si w pa t wè m. Bon, se paske m konnen m pral wè w menm sa fè m pase nan zòn sa. Paske konnen m wè nou pa fè nan zòn sa konn m pase. Kote w ta prale la menm? Bon bagay m ta pral achte petwòl pou ta wè zanmi m, m ta pral avèk petwòl pandan m ap desann anba m tou. Ou pa gen mennaj pou mwen nòmal non. Ou menm la, sa ou fè mennaj la. Ou fè sa? Non. M ap ba w nimewo telefòn mwen pou w ka ekri m tande. Pou li pou lè manman se fanm gen ki gason. Pa di, pa di pa konn sa. Paske ou a mwen menm, m pa te gen moun te nan pale avè w ankò. Mwen m chita m ap pale avè w. On bèl timoun tankou w. Ah baby, de jou an jou m ap ede w bliye l e m ap aprann bliye l. Bon, de tout fason, w pap janm ka bliye sa. Tande, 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 tande. Nou pale twòp, nou pale twòp. Pale anpil p ap regle anyen. Lesansyèl sa pou n fè, mete tèt nou ansanm pou nou rekòmanse. Paske tout sa w te gen nan lavi a w pèdi l, se rekòmanse w rekòmanse. Kounye a nou pral rekòmanse vi nou. Yon nouvo lanmou, yon nouvo fanmi, yon nouvo fwaye. Se sa nou pral kòmanse fè la kounye a. kòmanse panse kote n pral jwenn kòb pou n fè, kote kòman nou pral travay, kote nou pral jwenn lajan, kote nou pral lwe kay, chèche kay. Kay tèlman pa fasil pou jwenn. Kounye a, mete kò nou deyò, chèche mwayen pou nou wè si n a mete tèt nou ansanm, antouka. E yon ti manje vwazin nan te pote pou mwen la wi, pitit. Lè w te tande pòt la frape a, m pral gade, m pral gade pou wè sa li ye. Ok, man. Bebe, m swete w tande tout sa manman m di yo, e w aplike tout sa manman m di yo. An pasan menm bebe, di m non, pase m pa janm fè tout tan sa m pa wè w, kisa nou pral fè pou n ka chèche Naïka kounya? Bon, ban m di w, nou pral nan pòs polis la, epi pou n touche yon plent, so nou gen yon timoun ki pèdi. Epi y ap ede nou chache l. M panse sa. Ok. M pa prete. Prale, cheri. Oh, bebe, ou pral. Imajine w se mwa, kèlke jou, kèlke tan, ou pa wè ou pral. Non, ou konnen m pa ka ret la. Oh, pa fè sa, bebe. Nou gen lontan nou pa wè. M konnen, cheri, men nou gen lontan nou pa wè. Paske nou gen lontan nou pa wè, cheri. Menm lè granmoun nan la, granmoun nan pa konn sa. Ey, atansyon wi, atansyon wi, mwen la, tande. Nou menm timoun 2000 sa yo, kounye a nou pa respekte granmoun. Atansyon m la. Tann nou al lakay nou mwen tanpri silvouplè. Bann derespektan. Fò montre m pou nou ta chèche zanmi an, kay zanmi an, kèk pou n al wè, paske m santi m. M pa kwè miche pa isi a, donk. Frè m ban nou bout kay la. Cheri a, m pral ale. Bebe, silvouplè, fè ti tan avè m non. Imajine fè tout tan sa w pa m, silvouplè, bebe, ah non. Ou pa romantik menm non, bebe, aprè tout sa k fin pase la. Eben, gade non, kòm m gen yon chanm vid la, kòm si nou pa gen kote pou n ale, n a fè yon 2 semèn lakay la pou n chèche, anvan pou n chèche kote pou n ale. Sa n panse? Eben, ok, manman, Non, ou konnen m p ap twò rete, manmi. M p ap rete bagay sa yo. Oh, bebe, silvouplè, kòman w p ap rete bagay sa yo? Enben, si w p ap rete, m pa ka di w anyen non, m pa ka fè anyen pou nou ankò. Manman la. Enben, n a degaje nou, mesye dam. Kòman kote a, bebe? Mache fè tann lòt sa w pa wè. Fè m ta rele Enben, m p ap nan kay la, bagay sa. Bebe, pou sa m pran nan zan, m vrèman tande ba w kouche, dakò, m konprann, m konprann. M ta di sa, paske chi k ap veye m la, li wè m pa rantre, li ka petèt. M konprann, enben, bebe, ann rantre non. Pa gen pwoblèm. Ebyen. Kounye a gade lè m te, a mwen menm lè m te ak mari m, m te konn tout sa pou m te fè. Kounye a gade yo menm, menm yo, yo menm yo fèk vini timoun 2000 sa yo, yo pa konn sa pou yo fè. M dakò avè nou timoun yo. Pwofite le tan. Ban m nimewo telefòn ou. Sa w fè m nan plaj nan bagay sa yo. Mwen m toujou renmen w bagay sa yo. Gen de bagay ou pa fè. Sa m renmen bon tè sa sa tè sa. Bon m di w, jis yon erè, yon erè bagay. Ban m ba w nimewo telefòn mwen. Hein? Ok, ban m nimewo telefòn ou silvouplè. Mete pou mwen. Cheri ban m di w, m toujou renmen w wi bebe, gade l, gade l. Sa pa manyen m tanpri non, se pa manyen m. Gade kijan l bèl. M p ap ba w nimewo. Gade, gade kijan l bèl. Pa manyen m, pa manyen m, pa manyen m. Kounye a w gen kò fin manyen m. Pa manyen m. Kisa w gen la? Kisa m gen? Sobi wi. Sobi menm. Sobi. Li byen renmen nèg la kounya fè teyat gade. Li byen renmen nèg la. Wi m te renmen w byen di. Ou byen renmen nèg la. M te renmen w. Pa manyen m. Pa konn sa m mwen te m ap pale bagay m Epi tou mwen m nan plase m. Sobi lage m, sobi lage m. M pa nan pale avè w. Kote w, ou gen pou regrèt mwen.